Gwo bonjou, bonswa tout moun. Klèfeyis US Pozitif, se avèk plezi, onè, respè nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme ou, pote tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Nou pwofite remèsye, salye chak grenn zanmi ki toujou sipòte nou, ki toujou rete konekte ansanm avèk kanal Klèfeyis US Pozitif. Se toujou zanmi nou, sèvitè nou, frè nou, Klèfeyis Dieusoir, k ap chache tout bon jan enfòmasyon pou l pote pou nou. Medam, mesye, nan moman n ap pale la, Babekyou, lapolis di yo mete avi de rechèch dèyè Babekyou, e kounye se atò Babekyou fenk ap soti videyo, misye apèn soti yon videyo la, kote l ap denonse Libanè yo, kote l ap denonse sektè prive, kote l ap denonse pouvwa, kote l ap denonse sektè opozisyon an. Mezanmi, bagay la grav. M pral fè nou tande son, m pral fè nou gade videyo kòman Babekyou t ap fè anpil gwo denonsyasyon. Rale ti chèz ba nou pou vin koute nan bon enfòmasyon nan kanal Klèfeyis US Pozitif. N ap pwofite pran yon ti tan pou n remèsye ou menm ki abòne ak kanal la, ou menm ki poko abòne ak kanal la, fin gade videyo a, pataje l, epi like, kite kòmantè, epi pa bliye abòne avèk kanal la ki se Klèfeyis US Pozitif. Medam, mesye, bagay la vrèman grav. M pral fè nou tande sa k ap pase nan peyi Dayiti, kòman Babekyou ap denonse yon seri de nèg, yon seri de nèg nan sektè prive a, yon seri de nèg nan sektè opozisyon an. Li menm arive denonse yon seri de nèg ki nan pouvwa a. M pral fè nou tande kòman misye t ap pale nan videyo sa a. Rete branche, bòn ekout. Espirityèl li ye, e nou salye dyaspora yo endistenkteman. Jodi a m pa pral nan site, e jan m konn fè dyaspora Sendomeng, Chili. Jodi a m ap sèlman salye tout dyaspora yo. Depi w p ap viv ann Ayiti, ou se dyaspora. E m salye nou chak grenn pou kouraj nou, pou detèminasyon nou. E m ap mande gran achitèk la pou l kontinye gide wout nou. Paske anpil nan nou kouri kite peyi a e pou move lavi. Anpil nan nou kouri kite peyi a se pou ensekirite. Anpil nan nou kouri kite peyi a se paske pa gen dirijan. Anpil nan nou kouri kite peyi a se paske peyi a p ap mache. Enben se poutèt sa jodi a videyo sa, m ap fè yon ti videyo la pou m adrese m espesyalman avèk dyaspora yo. Mezanmi ban m esplike nou yon bagay. Petèt anpil nan nou gen 30 an, gen 40 an depi n kite peyi a. Petèt anpil nan nou pa twò konekte avèk peyi a paske gen nan nou ki kite peyi a 5 an, gen nan nou ki kite peyi a 2 zan, gen nan nou tou ki fèt ale, ki fèt lòt bò a, e, men nou se jis pitit ayisyen. Sa vle di sa k ap pase a, li konsène nou. Paske sitiyasyon grav ki gen nan peyi a, sitiyasyon politik ki gen nan peyi a, m oblije fè yon ti pale avè nou tou piti pou m eksplike nou sa k sistèm nan, lè m ap pale de sistèm nan. Paske nou wè jounen jodi a, menm blofè ki fè pati de sistèm nan, menm gwoup gang ki fè pati de sistèm nan, se menm blofè sa yo ki ap mande e ke pou yo chanje sistèm nan. Sistèm nan, mezanmi, ki sa l ye? Se yon ti gwoup siwo libanè ki met tèt yo ansanm epi ki di e ke peyi Desalin nan se pou yo. Se ti gwoup siwo libanè sa yo, se yo menm ki mete prezidan, se yo menm ki mete senatè, se yo menm ki mete depite, se yo menm ki mete majistra, se yo menm ki mete kazèk, azèk. Sa vle di peyi a nan men ti gwoup siwo libanè sa yo. Se menm ti siwo libanè sa, sa vle di kòman l mache? Ban m ba nou ti eksplikasyon sa. Lè eleksyon pral rive, w ap wè nèg sa yo chache 2 kandida yo sispèk ki ka genyen pou prezidan. Pa egzanp, nan ka Jovenel Moïse, Jude Célestin, w ap wè siwo libanè yo envesti ni nan Jovenel Moïse, ni nan Jude Célestin. Se ki koup moun ki pase mwen bon. Ou di mwen si yo divize l an 2. W ap wè e konwonpi, machann blakawout ki rele Dimitri Vorbe lan, pa egzanp, w ap wè konwonpi sa te envesti anpil lajan nan Jude Célestin. Menm Dimitri Vorbe sa, bon, menm si li bay Jude Célestin plis kòb, pa egzanp, li ka bay Jude Célestin 1 milyon, 2 milyon dola pou fè kanpay, w ap wè menm Dimitri Vorbe sa, w ap wè l bay Jovenel tou yon ti kòb pou fè kanpay tou, yon fason si l genyen, li bare teren an. Mentenan, m pran egzanp sa a sèlman. E l valab pou pil lòt ti siwo libanè yo, e konsa yo fè l. Yo envesti kòb yo, e ke nan eleksyon, yo fè l pou senatè, yo fè l pou depite, yo pase nan tout komin yo, yo gade ki senatè, ki nèg ki ka senatè nan tèl depatman, yo gade ki moun ki ka depite nan tèl depatman, nan tèl komin, epi yo menm pou yo konnen kòmsi kòman pou yo envesti kòb yo pou nèg sa yo, lè yo vin depite, lè yo vin senatè, lè yo vin prezidan, yo pa gen okenn desizyon yo kapab pran an favè pèp la. Kounye an, nèg sa yo, yn fwa ke yo fin envesti kòb yo, ki finans kòmand? Ki finans kòmand? M ba w lajan m pou fè kanpay, m ba w lajan m mwen fè w rive prezidan, desizyon m mande w pou pran e li pou pran. M ba w lajan m, m fè w rive senatè, m ba w lajan m, m fè w rive depite, desizyon m mande w pou pran e li pou pran. Ou majistra nan komin nan, e biznis pa m yo, ou gon jan e ke pou pran swen yo. Paske se mwen ki mete w majistra. E mwen ki te ba w kòb pou fè kanpay. Sa vin fè kisa? Sa vin fè ke prezidan, menm lè li ta vle pran yon desizyon an favè peyi a, menm lè prezidan ta vle pran yon desizyon an favè pèp la, li vin pa kapab. Pa egzanp, ou konn wè gaz la desann, ou konn wè gaz la desann sou mache entènasyonal la, tandike pandan gaz la desann sou mache entènasyonal la, ou wè gaz la li menm Ayiti, li rete menm jan, li pa janm ka desann. Sa k fè li pa ka desann? E nèg ki te envesti kòb li nan prezidan an, ki pou l te fè kanpay lan, e ke se li ki gen aksè pou antre gaz. Pa bliye m di w, se moun sa yo k antre gaz nan peyi a, e yo k antre sik nan peyi a, e yo k antre diri, e yo k antre farin. E laprèv an è byen grand, ou wè kounye a nèg la e li ki te konn bay leta kouran avèk menm materyèl leta yo, ou konprann mwen? Bon brèf, m pa ap antre nan bagay sa, ou konprann, pou moun pa panse se yon pwoblèm pèsonèl mwen gen avèk misye, efektivman nou gen pwoblèm nou paske misye te trete m ti vagabon. E ke depi lè a mwen menm mwen chwazi reponn misye nan tout videyo ke map fè, mwen chwazi reponn misye nan tout live map fè, epi m chwazi e pale de misye tou e menm nan laprès. Men nap remake ke mwen toujou di yon moun tankou Dimitri Vorbe pa nèg m te janm rankontre yon fwa nan lavi m. Nou pa fè manti sou moun, nou pa detwi moun, m poko janm rankontre Dimitri Vorbe fas a fas nan vi m pou m ta di pou Dimitri Vorbe konn banm kòb. Sa vle di nou menm nou pa fè bagay sa yo, nou pa detwi moun nou menm. Men. Tout moun sa yo se sous pwoblèm lan. Tout moun sa yo fè pati de pwoblèm lan. Mentenan lè moun sa yo fin mete w prezidan, si pa egzanp yo di prezidan an e ke prezidan di bon mesye jan m wè bagay la ye la e m ap desann e ti sak diri a vann 200 dola, m pral met ti sak diri an e 80 dola. La pou la, ti siwo libanè ki gen aksè pou antre diri nan peyi a. Li di prezidan an non ou pa ka fè bagay konsa paske se mwen menm ki antre diri, diri a se tan kòb pou l vann. Si prezidan an pèsiste l pa vle, kisa l fè? M fin pale nou de nèg sa yo ki se sistèm nan. Kounye a m pral pale nou de tchoul sistèm nan ke yo gen nan men yo. Tchoul sistèm nan se ki moun yo ye? Tchoul sistèm nan se yon nèg pa egzanp tankou Pierre Espérance. Tchoul sistèm nan se yon ti fanm tankou Marie Yolène Gilles. Nou konn Marie Yolène Gilles, nou konn wè ti fanm, ti fanm kò di. Ti kò l di, li tankou yon ti poul peyi. Nou konn wè ti fanm kò di sa, se tchoul sistèm nan. E nou gen seri de nèg n ap rele gwo jounalis, se tchoul sistèm nan. Nou gen seri de nèg, seri de fanm n ap rele gwo jounalis, fanm sa yo se tchoul sistèm nan. Epi lè fini, vin gen klas politik kowonpi an. Si m gentan di nou prezidan, senatè, depite yo k mete yo, m pa menm bezwen di nou pou opozisyon nan men nèg sa yo. Se sa k fè yo aranje yo, menm lè y ap finanse gouvènman, men yo toujou kenbe zèl kat. Yo gon zèl kat, de zèl kat sa yo kenbe zèl kat opozisyon an. Kisa yo fè a zèl kat opozisyon an? Yo te di prezidan pa desann diri a 80 dola. Prezidan an desann diri an a 80 dola. Enben oke, alo Andre Michel kòman w ye? E monchè, m ap voye 200 mil dola ameriken ba ou la, m ap voye 300 mil dola ameriken ba ou la, mete manifestasyon nan lari a, chofe peyi a, rele aba Jovenel. E m pa konnen ou menm kòb la ap vin nan men w w ap fè sa w vle. 200 mil dola, 300 mil dola ameriken antre nan men Andre Michel, li reyini lòt sa n rele politisyen yo, li rele Majorie Michel la, li rele Nenel Cassy la, li rele Don Kato la, epi yo pran 200 mil dola yo separe antre yo. Lòt 100 mil dola, yo separe l, epi yo di e Barbecue ba Delma, n ap voye 30 mil. Men yo p ap voye ban mwen non, paske w konnen nèg sa yo, mwen, m pa danse kole avè nou. Mwen m p ap kache di l, poutèt nou fè Pierre Espérance met non m nan masak Lasalin, nou pral fè kòmsi detounen lavi m jan nou detounen l lan, poutèt n ap eseye chache e met dosye gang sou mwen, poutèt n ap eseye, dènyèman la gade yon kou n al eseye ban mwen. Nou melanje avèk pil ti boujwa santi nou yo, n al eseye met lanmò Evelyne Sincère sou do m. Kounye an, pou m rete, pou m pa pèdi fil ide m. Kisa yo fè? Yo voye 30 000 dola bay Barbecue nan ba Dèlma. Yo voye 50 000 dola bay Ti Lapli nan Gran Ravin. Yo voye 60 000 dola bay Izo. Yo voye 200 000 dola bay Krisla. Mezanmi, chif sa yo m ap pran, se seri de chif pou m ka ilistre sa m ap di a, se pa kòb ke yo voye bay vre. Men m ap montre w kòman sistèm nan fonksyone. Lè kòb sa yo rive anndan geto a, kounye a, manifestasyon, yo voye kòb pou met bann deyò. Ou konprann jan m di w lan? E, epi, Pierre Espérance gentan sòti rapò. Ebyen, n ap chache yon dosye, fò n jwenn yon dosye la. Ebyen, fò n kouri fè Pierre Espérance sòti rapò e sou tèl moun nan gouvènman an. N ap fè sòti rapò sou tèl moun. Si yo sispèk gen yon nèg ki nan gouvènman, pa egzanp, ki ka fè batay teren pou gouvènman, yo mete l nan yon dosye. Yo kouri kase fen nèg sa, kounye a, y ap retire sa n ta rele, y ap retire dan devan w. Oke? Mentenan, sa w tande a, manifestasyon nan tout lari a, e y ap rele aba prezidan, fò prezidan ale, lavi a chè, lavi a chè, e pa gen lekòl, pa gen sekirite, epi tout revandikasyon moun yo ap di yo, e bagay ki jis, men nèg ki vin ap fè nou pran lari pou revandike yo, bagay konsa pa regade yo, paske, bon, yon bagay m te di k fè nèg yo fristre, èske ensekirite a janm rive sou nou? Èske ensekirite a janm rive sou nou? E sa k fè, kòm gen bagay m pa konn fè, men gen bagay si m te konn fè, e nou m t ap pran. Kòm gen bagay mwen pa konn fè, si m te konn fè yo, e sou nou m t ap fè yo rive. Paske se nou ki maladi a, e nou k kansè peyi a. Se nou menm, ou konprann mwen, ki pi gwo pwoblèm peyi a. E nou k sik peyi a, e nou k tansyon peyi a. Se di si w wè peyi sa pa ka mache, si w wè peyi sa malad se nou menm. Epi sa w tande a, yo met kawo nan lari a, biznis ti malere malerèz ap boule, se kamyonèt ti malere ki boule, gwo biznis pa yo la, se ti machin yon ti malere gon fanmi l ki nan dyaspora voye bay li, se ti machin moun sa ki boule. Yo menm, pil gwo machin yo, pil bagay pa yo pa boule. Jodi a se sa m vle nou konprann e ke kòman sistèm politik sa fonksyone. Pa egzanp, yon nèg tankou Barbecue ki kanpe ki di, bò lakay mwen p ap dechouke. A oken moman done, m pa t janm di manifestasyon pa gen dwa pase anba Dèlma. Ki ta dwa m pou m ta di manifestasyon p ap pase anba Dèlma? Pandansetan, dwa pou pèp la manifeste, se pa kado yo fè Ayisyen kado, dwa pou l manifeste, se yon pèp ki goumen, e ke se yon pèp ki, se yon pèp ki goumen, e ke pou li rive kote l ye la, e ke jodi an, m pa ta ka enpeche pèp sa manifeste, epi ki kote m sòti ankò? Anndan pèp la. Gad kote m chita m ap fè videyo sa, nan yon lari anndan yon geto Dèlma 6. Sa vle di m pa ta ka anpeche yon pèp manifeste. Men sepandan, depi 1986, m vin konprann sistèm nan. E, ap rive yon lè petèt nan lavi m, m ka remèsye Pierre Espérance paske l te fè revoke m, m ka remèsye Pierre Espérance, ka rive yon lè. Lè m ap pale, m konnen n ka vin pran videyo a, nou koupe l ti bout pa ti bout pou n met afè pa nou. Mwen di konsa ke ka rive yon moman, mwen remèsye Pierre Espérance. Rezon ki fè mwen di ka rive yon lè mwen remèsye l, petèt si Pierre Espérance pa t fè revoke m nan lapolis, petèt si Pierre Espérance pa t fè met non m nan masak Lasalin, mwen te toujou konprann sistèm nan, men m te reziye m, m te konnen pòt an bwa pa goumen a pòt an fè, m pa t janm vle lanse m nan batay sa a kont nou. Jodi a, se paske Pierre Espérance vin fè revoke m, mwen vin tankou yon lyon ki blese k pral mouri. Lè lyon an blese l pral mouri kounye an, lyon an vin pa gen anyen l pè ankò. Se yon bèt sovaj li vin ye. Sa vle di wè jan m vin ye la, m pa gen anyen m pè. E m di nou sa deja, m ap goumen avè nou. M ap goumen avè nou jiska dènye gout san m. M ap goumen avè nou lè m pa kapab. E gon lòt bagay mwen bliye nan eksplike dyaspora yo sistèm lan. Non sèlman mwen di nou yo gen Pierre Espérance kòm tchoul sistèm nan pou ki fè mete non w nan rapò kòmsi lè w pa mache nan lojik yo. E yo e moun sa yo k kontwole lapolis. Se moun sa yo ki kontwole lapolis. Sa vle di lè m di yo kontwole lapolis la, yo kontwole tout wo eta majò a. Bon m di w si yon nèg gen pouvwa pou menm prezidan e li menm ki ba l kòb pou l fè kanpay pou l mete l, mwen pa ta bezwen di nou e ke pou lapolis la. Nèg sa yo gen kontwòl lapolis la nèt. Sa vle di sa yo di pou ki fèt se sa. Ou wè sistèm nan tèlman pwisan, e sistèm sa ki fè nèg yo ap fè m pase pou chèf gang nan. Epi yo gen yon ekip mèsenè sou rezo sosyo. Ou wè la videyo sa m pran la, ou pral wè gen k ap pran videyo a k ap, yo pral chache ki pati yo jije ke m di yon pawòl ki pa bon, epi pou yo fè pati sa a mache. Videyo sa ou wè m ap fè la. Ou wè videyo a poko menm lage menm. E mwen k pral lage l. Men w ap sezi wè mèsenè yo genyen ki sou rezo sosyo yo, Yo pral pran videyo a, epi yo ka pran yon pati, epi kounye a w wè pati sa a yo koupe l, epi pou yo fè l mache. Epi sa w tande a nou menm ki nan dyaspora, nou pa konn reyalite a. Nou menm ki nan dyaspora, nou pa konnen jan sistèm nan fonksyone. Nou menm ki nan dyaspora, nou pa konn sa pèp ayisyen an ap pase anba moun sa yo. Epi kounye a, yon fwa ke yo poste foto Babekyou, Babekyou e bandi, Babekyou e chèf gang. Bon, bon m di nou yon bagay, mezanmi. Ti kò di, ti kò di, ti poul peyi k rele Marie Yolène Gilles lan. Li sòti rapò l 16 novanm 2018 pou l di m nan masak Lasalin. Menm rantre l potko ka antre Lasalin, paske te gen goumen Lasalin moun pa ka antre. Bon, ou wè dcpj di nan ankèt li m te Lasalin vre. Dcpj wi, nan ankèt li di m te Lasalin vre. Moun dcpj di m te nan ankèt lan. Ou konprann? Moun dcpj di m te nan ankèt lan. E ekskize m si m menm fon ti kanpe videyo a. Moun dcpj di e ke m te nan ankèt la. E e pa m te nan ankèt la, m te nan masak la. Ekskize m mezanmi, m te fon kanpe videyo an. Ou konprann mwen? E sa ke m bay. Tèlman sistèm nan pwisan wi. Tèlman sistèm nan pwisan wi m di w. Dcpj di e ke mwen te nan masak Lasalin. Loni vini. Atravè Minijis, yo menm yo te fon, yo te pran, yo te pran le swen, yo deplase yo vin tande m. Mwen eksplike moun Minijis yo, mwen pa t janm, m pa janm de sa, 2 Afriken ki te vin tande m. 2 Afriken, yon Ayisyen ki te vin tande m. Mwen eksplike moun Minijis yo, goumen nou fè kont gang, kont vòlè. Mwen eksplike moun Minijis yo, e ke m pa t janm met pye m Lasalin. Bon, mi, yo sòti rapò yo, yo di m te Lasalin. Finalman, m pa konn sous ankèt sa yo, m pa konn kòman ankèt sa yo mennen. Men, Babekyou vin se yon nèg ki frajil, Babekyou vin se yon nèg ki ap goumen kont yo, Babekyou vin se yon nèg ki pa antre nan sistèm pa yo a, Babekyou vin se yon nèg ki p ap fè djòb pa yo a. Epi, yon nèg tankou Babekyou, se yon nèg pou n detwi par tous les moyens. Yon nèg tankou Babekyou, fò n met dosye gang sou li. Bon, e pou la premyè fwa depi m ap goumen avèk moun sa yo, e m gen 2 zan, jodi a konbyen? Jodi a 16 novanm. Jodi a 16 novanm 2020. Jodi a 16 novanm 2020. Mwen ap goumen avèk nèg sa yo depi 6, 7 jiyè 2018. Se pou la premyè fwa wi, yo tante met dosye kidnaping sou do m. Yo tout konnen m pa janm vòlè. Yo tout konnen moun k ap pale a pa janm fè kidnaping. Yo tout konnen moun k ap pale a pa konn touye moun pou kòb. Bon, m gon ekip gwo biznis bò lakay mwen an. M sekirize yo, m di moun p ap vin dechouke, moun p ap vin boule. Epi m ta, epi, m ta di m ta di m pral patisipe nan kidnaping kounye an. Yo tout konnen m pa konn fè zak sa. Men yo pran sistèm nan. M wè y al chache ban m lanmò Evelyne Sincère. M wè yo itilize ti mantè ki Kanada a. M wè yo itilize Morvan. M wè yo itilize ti mantè sa e ke pou te met dosye a sou do m. Mezanmi ankò yon fwa dyaspora yo, e m ap fini videyo sa pou m di nou silvouplè dyaspora m yo.